Èd konsènan yn kous, se sijè videyo nou pou jodi a. Bonjou, bonswa tout moun. Opsyon ki rele èd la pa t ap gen tout enpòtans sa a si l pa t gen yon eleman ladan l ki rele èd konsènan yon kous. Ou pa konn wè moun k ap viv laba yo, k ap konn sa pi byen, gen yon ti bagay yo rele Alexa. Ou konprann, dèfwa ou konn wè moun nan rete konsa, li di, Alexa, what is the weather? Alexa bay. Alexa, how can I get the bus? Alexa bay. Alexa, what time is it? Alexa egzekite. Ebyen, an dotre tèm, se kòmsi m ta di w se prèske menm bagay la èd konsènan yon kous la jwe nan opsyon ki rele èd la. A la sèl diferans, nan eleman ki rele èd konsènan yon kous la, se pa vwa w, se pa vokalman w ap gen pou adrese w avè l, men se pito pa ekri. Ok? W ap, kontrèman avèk Alexa li menm, ke w ka abòde nenpòt sijè avè l, si l kapab reponn, l ap reponn. Men nan Uber a, bat pou ekri sijè espesifikman ki gen rapò avèk Uber. Ok, pa al ekri resèt ayisyen pou fè diri a pwa bay sa, non. Ou konprann? Konnen moun yo e travay y ap travay, pa fè yo pèdi tan yo avèk mòd sijè sa yo. Ok? Men kote w ap jwenn èd konsènan yon kous la. W ap jwenn li nan opsyon ki rele èd la. Apre w fin al nan èd, m te di kote w ap jwenn èd deja. Si w pa konnen, m swete w al gad videyo ke m te fè avan sa a, kote m te baze espesyalman sou opsyon ki rele èd la. Men èd konsènan yon kous la se yon eleman ki anndan opsyon sa a. Lè w fin rive nan opsyon ki rele èd la, w ap wè eleman ki gen ti senbòl ki pòte yon ti S kouche a, li diferan de tout lòt yo. Li diferan de tout rès yo. Ebyen, ou pral klike sou li, yo pral di w, Bonjou mesye entèl, byenvini nan sèvis dasistans Uber. Kòman nou kapab ede w? La a, y ap tou fè w kèk pwopozisyon sou yon seri de sijè ke w ka bezwen debat. Pami lèkèl w ap jwenn yon sijè tankou Demander un examen du prix d'une course. Gon bagay konn rive souvan, lè w ap fè yon kous Uber, nan wout Uber konn trase pou ou yo, lameri oubyen leta gen dwa fè yon travay sou wout sa. Ebyen, pou w devye wout sa, pou w al fè yon lòt wout, sa konn pran w 2 ou 3 kilomèt, ebyen, lè sa rive, men kisa w ap fè. Ou pral nan pati sa, w ap mande pou yo fè w egzamen, pou yo egzamine pri kous la pou ou. Si Uber wè li te vo lapèn pou yo ogmante yon ti bagay nan pri kous la, y ap fè l pou ou. Tankou jan sa te rive m yè, m te fè yon kous ki anviwon 40, 43 riyal, yon bagay konsa. O kou de wout konsa, zanmi an bliye bous li. Li mande pou m tounen. M tounen. M te ka fè yon distans ant ale retou nan tounen an, yon 3 a 4 kilomèt. Apre sa, m ale. Lè nou rive kote pou l ale a, li di non se pi ba. M pwolonje pi ba avè l. Sa vle di la m pakouri yon lòt ti distans ankò. Uber still peye menm kòb la. Ebyen opsyon sa la pou sa. Ou vini ou mande pou yo egzamine pri kous la pou ou. Y ap reegzamine l si li nesesè, si yo wè ou te fè yon kou, pa egzanp, si distans ke w te pakouri a, li mande pou yo ta mete yon ti kòb anplis, y ap mete yon ti kòb anplis pou ou. Ebyen se sa k te rive m, yo te ban m 12 reyal e kèk anplis kòb yo te ban mwen avan. Men si w pa konn opsyon sa a, si w pa konn kòman pou w manipile l e pou kisa l la, w ap, sa ap rive w, men w p ap konnen pou w reklame kòb sa a paske w travay pou li. Èske w konprann? Ebyen se pou sa opsyon sa la. Men lè w klike sou li, yo pral ba w yon pakèt ti detay, pa egzanp, yo di w, èske se distans la ki pa kòrèk, èske se pòs peyaj, èske se estasyonman pou w mande pou egzamine a, e ou pral klike sou eleman ki reponn avèk demann ou a. Ou klike sou li, ou fè swivan, yo pral fè yon ti analiz rapid vit pou ou, epi yo pral di w si sa vo lapèn pou yo ajoute, y ap ajoute l. Men si sa pa vo lapèn, pa egzanp, si w pakouri anviwon mwens ke yon kilomèt, mwens ke, Uber gen dwa deside ke li p ap ajoute anyen. Ou konprann? Men opsyon sa pa lontan non m dekouvri l. Ou imajine w, depi tan m nan Uber, epi se kounye a m dekouvri opsyon konsa. Wè ou menm ki fèk antre nan Uber ki pa konn bagay sa ditou, w ap bouke fè distans pi long, epi pasaje ap di non, Uber ap ajoute l nan kòb ou a. Okipe l. Uber pa toujou fè sa. Gen de pafwa vre yo konn ajoute l. Pa egzanp, si distans lan long anpil, ou fè yon 5, 10 kilomèt, y ap ajoute l. Men yon 2, 3 kilomèt, Uber konn pa ajoute anyen. Donk se ou ki pral reklame pou yo ajoute ti kòb sa pou ou. Dezyèm sijè yo pwopoze w la, ou tou ka reponn li nan premye sijè yo te pwopoze w la. Le frais de péage ou de stationnement, non. Ou pa byen al la. Ou nèk al mande pou yo egzamine kous la pou ou, li tou anndan l, si se frais de péage ou stationnement w ap mande pou yo egzamine pou ou, men ou al nan eleman sa a ki anndan demander un prix, un examen du prix d'une course, men w ap tou enkli l ladan l, lè sa a Uber pral egzamine l pou ou, san w pa bezwen al nan dezyèm pati a. Twazyèm nan, li di konsa, se la distance indiquée pour la course était inexacte. Se prèske menm bagay la. Premye eleman an, premye sijè a yo pwopoze w yo, ka reponn avèk pati sa. E pou mande pou re-egzamine kous la pou ou, m kwè genyen sa nan anndan l. Ok? Konsa tou, se sa menm ou bezwen pou yo egzamine pou ou, ou just al klike ladan l dirèk. Men, sèlman premye sijè yo pwopoze w la ka reponn tout rès yo nèt. Men kounye a, nou pral nan plis dopsyon. Poukisa plis dopsyon? La ankò yo pral pwopoze w kèk sijè. Question sur le prix d'une course, se prèske menm bagay la nou t ap li avan. Ann sote dezyèm nan, nou pral nan twazyèm nan, pwoblèm avèk yon pasaje, magaziner et payer. Pwoblèm avèk yon pasaje a, li nan èd la li menm. Li nan èd la, ou kapab rezoud pwoblèm sa a. Pa egzanp, nan pati yo rele laisser un commentaire à un passager. Ou pral nan pati sa a, si w gen pwoblèm avèk pasaje a, ou pral rezoud pwoblèm nan nan pati sa a. Kounye a la, nan dezyèm nan tou, aide concernant un objet trouvé. Pou mwen menm, se, m pa konnen non, chak sa ka rive, ou pase yon anpil tan ou pa itilize pati sa. Men mwen menm nan kapab, e raman yon mwa pase san ke yon pasaje pa bliye yon bagay nan machin nan. Raman. Gen de pafwa sa konn rive plizyè fwa pa jou. Gen dwa se kle, gen dwa se valiz, gen dwa se yon lè gen yon nèg ki te bliye yon laptop, yon valiz laptop, gen dwa se yon sètifika medikal, gen yon dosye medikal gen yon moun ki te bliye nan machin nan. Konprann? Nenpòt sa w jwenn anndan machin nan ke w ta renmen remèt, se pati sa, se la pou w vini. Nan aide concernant un objet trouvé. Ou klike sou li. Ou pral nan pati anba nèt la. Avan tou, lè w klike sou li, gen 2 sijè yo pwopoze w. J'ai trouvé un objet, j'ai rendu un objet à mon passager. Gen de pafwa, si w pa t konn sa m ap di w sa, gen de pafwa ou konn jwenn yon bagay nan machin nan, ou pote l bay pasaje a touswit, li pran l nan men w, li di w mèsi epi w al fè wout. Pa janm fè erè sa. Nenpòt sa w remèt yon pasaje, ki distans lan te long, ki distans lan te kout, lè w retounen al remèt li l, si l nan machin nan, oke, oke. Men depi w li gentan desann, apre sa se ou k tounen pou al remèt li l, si l pa peye w vin nan pati sa. J'ai rendu un objet à mon passager. Ou vin ladan l, ou klike ladan l, y ap mande w èske w te touche ou pa. Èske se pasaje sa menm? W ap klike nan kous la wi, kous pasaje a te fè a. Ou klike ladan l, epi w ale la, ou fè tout pwosesis yo, epi w rive nan pati sa. J'ai rendu un objet à mon passager. Ou bè bral diskont li, yon 20 reyal, bò isit yon 20 ou 30 reyal, yon bagay konsa. Yo bral retire sou kont li pou yo peye w. Depi se ou ki pote l remèt. Men se li ki vin chèche l, yo p ap peye w. Konprann? Ann al nan j'ai trouvé un objet. Ou klike nan j'ai trouvé un objet, w al nan anba nèt, yo pral mande w ki objè sa ye, èske se yon telefòn, èske ou konn detay kous, kòmsi detay kous la. Si se nan kous ou klike a menm, pa egzanp, ann di se dènye pasaje ou te pran an ki bliye bagay la, w al klike nan dènye kous la, epi w ale nan pati sa. Si se nan kous la menm, ou kite sa konsa. Si se pa nan kous sa, ou klike je ne connais pas les détails de la course. Sa vle di ou ka klike nan nenpòt kous, ou just fè sa a. Si ou pa konnen ki kous ke w te fè e ki pasaje a te bliye bagay la nan machin ou an. Ou ale ou klike nan je ne connais pas les détails de la course, ou klike sou l, ou koche l. Men si se nan kous la menm, ou dekoche l, ou kite l konsa. Èske se yon telefòn? Si se yon telefòn, ou koche l. Konsa tou, si se pa telefòn, ou ka toujou koche l. M pral di w poukisa. Ann fè swivan. Ou koche j'ai trouvé un téléphone. E pa telefòn tout bon non. Ou klike sou li. Ou fè swivan. Yo pral mande w pou fè foto l. Ou fè foto objè a, menm si se pa telefòn. Si se yon telefòn, fine. Si se pa yon telefòn, y ap mande w pou fè foto objè a. Ann di se yon liv. Yo mande w pou dekri sa w jwenn nan avèk mo pa w. Si se yon liv, ou ekri yon liv. Si se yon telefòn, ou ekri yon telefòn. Si se yon kaye, ou ekri yon kaye. Ou koche telefòn wi, atansyon, ou koche telefòn. Men se pa telefòn vre non. Yo ba w egzanp. Ou fè foto bagay la, epi yo mande w dat avèk non epi adrès moun ki fè kous la. Si w pa konnen, w ap ekri la, ou pa konnen. Si w konn dat la, w ap ekri dat la. Si w konn non moun nan, w ap ekri non an, non moun ki te mande kous la, ki te fè demann nan, epi adrès kote w al chèche l la. Si w konnen l, w ap mete l. Men si w pa konnen l tou, ou ekri ou pa konnen. Ou pa konn detay sa yo, epi ou lage l la. Apre sa, ou fè swivan. Ok. Ou fè swivan, ou anvwaye l. Apre ou fin dekri tout sa ou genyen pou dekri yo, ou anvwaye l. Apre ou fin fè swivan, ou voye l, Uber ap reponn ou yon mesaj. Se swa li mete w an kontak dirèk avèk pasaje a, oubyen li fè korelasyon an. Li pran mesaj nan men w, li voye pa pasaje a, li pran nan men pasaje a, li voye ba ou. Gon bagay Uber pa janm fè, se bay pasaje kontak dirèk yon chofè. Vice versa tou, bay chofè kontak dirèk yon pasaje. Sa pa egziste. Ou pa janm fè bagay konsa. Ok? Si w mande l nan mesaj la, ou di konsa, ou mèt bay moun sa nimewo WhatsApp mwen, l a rantre an kontak avè m. La a, moun nan pral planifye avè w, epi w ap pote objè ale, epi l ap ba w ti kòb la. Pafwa l konn peye w anplis, pafwa l konn peye w an mwens, si l peye w an mwens, reziye w, men si l peye w anplis, reziye w tou. E, men si l pa peye w, al nan kote m te di w la, pasaje a pa peye w, epi w al reklame kòb sa a, oubyen ap ba ou kòb la, epi l ap diskont li nan pasaje a. Sa a se konsa. Men si w pa konn detay kous la, ou mete pasaje a, ou pa konn detay kous la, ou pa konn anyen, y ap di w konsa, kenbe objè a, pasaje a konn pran tan pou l rann li kont ke l te bliye yon bagay konsa nan machin ou. Brèf, trè byento l ka antre an kontak avè w pou l fè reklamasyon an. Sa konn rive, moun yo pa janm antre an kontak avè m pou yo rekipere bagay yo. M tèlman gen bagay bò isi a la, gen ladan m jete. Paske 3 mwa pase, 4 mwa pase, m chwazi. Desanm ane pase, prèske sa pral fè 1 an, m jwenn yon telefòn san sim nan machin nan. M pa konn ki pasaje ki te bliye l. Jiskaprezan telefòn nan anndan kay la. E li san kòd, pou m byen di w, san kòd, san anyen. Men l anndan kay la toujou, m pa sèvi avè l. Ebyen se konsa, se menm pat sa m t ap di w ki Alexa. Menm bagay wè m t ap di w pou telefòn nan, pou kwoche telefòn nan, nenpòt sijè ou anvi abòde avèk Uber, vin nan pat sa. Ann chwazi yon kesyon tou bèt. Ou ta di Uber konsa, kijan pou m fè pou m pase rad mwen? Yon kesyon tou bèt wi, pa poze kesyon sa vre non. Ebyen, yo pral mande w pou voye yon foto, ki obligasyon, ou voye nenpòt foto. Yo pral mande w pou dekri, ou dekri. Yo pral mande w pou mete dat, mete sa w vle. 3 sa yo la a, mete sa w vle ladan yo, ou jis bezwen abòde yo nan yon sijè espesifik. Lè yo fin reponn ou, la a, w ap kapab ekri sa w te bezwen konnen an. Èske w konprann? Ou fè menm pwosesis la, kòmsi w te pèdi yon bagay tout bon. Epi kounye a la, ou pral abòde yo sou sijè espesifik ke w te anvi abòde avè yo a. Se la a m t ap di w pat sa, se tankou Alexa, nenpòt sa w bezwen nan Uber, se vin mande l la. Pafwa moun yo konn bloke, yo pa konn kòman pou yo pale a Uber, kòman pou yo pale a moun ki reponn, ki espesyalize nan reponn kliyan Uber yo. Ebyen yo pa konn kòman pou yo fè sa. Pa gon nimewo, pa gen anyen. Ebyen se konsa pou fè l. Èd, aide concernant une course, j'ai trouvé un objet. Aide concernant un objet trouvé, one, j'ai trouvé un objet. Ou ale ou fè swivan, ou klike telefòn, ou bay deskripsyon, yo pral reponn ou, w ap abòde sijè ou vle avè yo a. Senp kòm bonjou. Èske w konprann? Ebyen se sa mon ami. Gade, tou met tout ti jèm anba videyo sa a. Ou konprann? Paske m sot ba w bagay ki enpòtan la a. Menm si w pa itilize l jodi a, ou pa itilize l demen, nan Uber, ou pa ka pa itilize pati sa. Men malerezman gen de nèg ki konn fè bagay malfektè yo. Yo konn jwenn bagay la, yo di yo pa jwenn li. Epi yo rete, yo rete avè l. Ou konprann? Konsa tou, pasaje a konn bliye yon bagay nan machin ou. Epi se yon lòt pasaje ki pran l, epi lè l reklame, l di, a m bliye bagay nan machin ou. Ou pa ka fè anyen pou li paske ou pa wè l vre. Sa konn rive souvan. Ou konprann? Men pasaje, men gen de pasaje ki konn antre tou, ki konn fè w wè tèl bagay, a, tèl bagay nan machin ou, sa, majorite fwa m jwenn bagay nan machin nan se yon pasaje ki fè m konnen. Ou konprann? Ki di, o, men yo bliye yon bagay nan machin ou la, wi chofè. M pran l, m mete l la, epi m ap tann moun nan rele. Lè se telefòn, li fasil pou moun nan rekipere l. Men lè se yon bagay ki pa telefòn, sitou si se yon lòt moun ki te solisite kous la pou pasaje sa a, monchè, pou rekipere l li difisil anpil. Men sonje, chak fwa ou remèt yon pasaje yon bagay, yon objè kèlkonk, ou gen dwa avèk yon frè deplasman. Si se li k vin pran l, ou pa gen dwa anyen. Men si se ou k pote l ba li, distans 1 mèt, 2 mèt tou kout, mande pou yo ba w frè deplasman. Si l pa ba ou l, al solisite l nan Uber, ou pa menm bezwen goumen avè l. Ou konprann? Pa menm bezwen mande l kòb. Si l pa ba ou l, al solisite l nan Uber, epi Uber menm ap voye ti kòb la sou kont ou, li pral diskont li nan men pasaje a. Ok? Mèsi paske w rive nan fen videyo sa a, e nou te kwè sijè nou sot abòde jodi a ta aprann ou yon bagay ki nouvo. E sou pwen sa a, n ap tou pwofite mande w pou abòne, like, pataje sa w sot aprann yo, epi kòmante si w ta gen yon konsèy, si w ta gen yon dout sou sa n sot di la yo, si w ta gen yon sigjesyon, oubyen nenpòt bagay ke w anvi di, al ekri l nan espas kòmantè yo, epi n ap eseye reponn ou nan nivo ke n kapab, e nou si e sèten ke w ap satisfè. Kanta pou nou menm, n ap kwaze nan yon lòt epizòd ki pi enteresan ke sa. Tchaw! A la pwochèn!